Nou pa nonmen moun menm nan depatman an. Ou pa nonmen moun? NON. Ou te gen yon deba sou pitit ou. Wi, madanm ou. Madanm ou se delege. E lè sa w te di yon bagay ki te choke m wi, senatè. Pito m tou di w li paske m pa t janm rankontre w fas a fas. Sa te choke m e m kwè menm nan emisyon la m te di l. Lè ou di, aux âmes bien nées, la valeur n'attend point le nombre des années, e ke kòm etan done ou menm ou se prezidan oubyen kisa sa nan konpa, anbasadè di konpa pou m sonje mo a, li nòmal ke pitit ou ka anbasadè tou. A se moman, senatè, kòm ou sot ap pale de mete an vigè konstitisyon an, lè mwen pran le ka de jèn ki INAGE avè m la k ap etidye, k ap fè syans politik, mwen pran jèn ki Inivèsite Kiskeya k ap fè syans politik, k ap etidye relasyon entènasyonal, èske w panse gon bagay ki ka jistifye le fèt ke yo nome pitit ou a nan plas jèn sa yo. Si yo t ap respekte lalwa, si yo t ap respekte prensip, nòmalman. E lè sa a, yo te menm pale w de djòb ke yo bay madanm ou. M panse ke fò. Èske pa gen trafik denfliyans? Ou wè la, ou wè la, ou wè la, si w ban m chans pou m reponn, fòk nou ta ban m reponn. Non. M p ap dakò ke w avanse yon pwoblèm konsa epi pou nou bwouye l. Non, ou ka reponn, men mwen di sa m te tande kòm sitwayen. Èske w sonje w te di sa tou? Fòk ou adrese bagay la avèk bokou pli de serye. Sa vle di ke fòk ou respekte tèt ou nan deklarasyon ke w ap fè a. Ou pale danbasadè. Sa vle di ke ou gen, ou vle fè m konprann ke pitit mwen te nome anbasadè. Non, non, m pa di sa. Non, mwen di ou di ke ou te anbasadè konpa, pitit ou k ap nome kòm konsil oubyen kòm yon bagay. Ekoute, non, non, pa kesyon. E te yon nominasyon ki kòm responsab kiltirèl. Se sa m ap eksplike w. Sa vle di ke sa w ap di kòm mo yo, si m pran yo kòm kesyon, m p ap menm ka reponn ou. Paske pitit mwen pa t ni anbasadè, ni konsil, ni vis konsil. Ok. E m gade nan tout sistèm diplomatik la, m jwenn avèk anpil jèn timoun k ap travay nan de seksyon, a lanbasad de Frans, ou jwenn de jèn timoun k ap travay. Sa te atache kiltirèl? Son, nan la section culturelle du consulat d'Haïti à New York. Alò, le pwoblèm, se ke konsila sa yo, yo pa genyen okenn sèvis kiltirèl. Non, men e poutan, m ap di w sa k rive, avwa un rêve ke m genyen. Èske se pa yon djòb fiktif? Ou konn kisa k te vizyon m? Vizyon m, se kijan ke m te ka fè yon lyezon antre la culture et la politique pou mete l o sèvis de peyi an. Paske o fon, gen de lyezon kiltirèl ke w fè avèk de kominote. Mwen menm, mwen viv, mwen frekante tout kominote ayisyèn nan, nan tout zo kòtèy, atravè de peyi etranje, lè m al fè de konsè. Mwen wè gen de nesesite ke Leta enplike dan de konjigezon avèk kominote yo kiltirèlman pou pèmèt ke w pote pwoblèm nan o nivo de. Wi, men pa pitit ou a, men pa pitit ou a yo te mete. Men, kite m eksplike w sa k pase. Se pa pitit mwen an pou yo te mete, men se pa mwen ki mete l. Yo mete l paske w enfliyan? Non, menm pa paske si m te enfliyan, m ta kontinye mete oubyen m t ap mete. Apa yo revoke l depi dezan, si m te enfliyan. Se pa mwen ki te mete l. Se li menm ki ta chèche dòb la pou kont li. M pa janm nan opozisyon. Oh! Piga w janm di sa. Enben fò w trete m, fò w, ou wè fò w gade m. Men m pa nan opozisyon. M pa janm nan opozisyon. J'ai une position initiale. Cette position ke w wè m ap defann nan la, se li m ap defann depi 12 an. Nan peyi m solèy leve chak jou, anyen pa ka fè m chanje l, ni ou, ni li, ni yo. Cela veut dire que pozisyon m nan klè, se yon pozisyon se Ayiti dabò. Kèlkeswa moun ke w wè m vin parèt on ti jan fasil, se lè l pa, e lè l nan lòt ran an wi. Non men Ayiti dabò, si w wè moun ap kraze Ayiti ou fèt pou w an opozisyon a li menm. Otomatikman se sa k fè ke mwen menm, non ou pa vin nan, m pa nan opozisyon avè w non, ou vin anfas mwen, se ou k vin nan opozisyon avèk pozisyon inisyal mwen an. Wi men yon fason Liliane. Non, men kounye a, m pa vle nou bwouye sa n ap di a la pou pèmèt ke mwen fini reponn. Jis on mosyon. Non, non, li pa posib. Si n ap fè dè zak, ou wè si n ap fè Non, nou pa abize, non, mwen di pa bliye, pa bliye ke m se yon kominikatè, ou konn sa k rive. M ta gen dwa lage de bonm la epi ou wè nou tout bwouye la tou wi. Se pa sa m vle fè non. M se yon kominikatè k fèt avèk yon mikwo nan bouch mwen wi. Sa vle di anndan vant manman m m ap chante e m ap sèvi a mikwo kòm zam wi. E se li k nan bouch mwen la toujou wi. Donk pran prekosyon, m pa fache. Non men ki bonm ou te ka lage? Ban m mosyon an. E fò w lage bonm yo, fò w lage bonm yo. Ban m yon ti bagay. Èske w ban m mosyon an Sena? Ou wè madam Liliane. Ou ban m mosyon an Sena? M pa ba ou l. Ou wè madam Liliane. Ou wè si nenpòt lè w vle mwen avè w nou fè yon emisyon an tèt a tèt. Pou nou pale koze, envite mwen avè w an tèt a tèt. Pou nou pran de sijè kote m ka montre w pa A plis B ke le problème n'est pas ça, sa n ap fè la. E ke la solisyon p ap sòti kote w wè nou ye la a. Sa n ap fè la a, n ap fè yon emisyon. Kankou w wè, n ap fè medya. Kankou nou sot di la, palman te fè yon show medyatik. Men la, n ap fè yon show medyatik. Byen antandi. Non, se pa objektif emisyon. Men n ap poze yon pwoblèm. N ap poze yon pwoblèm. N ap analize, men se yon show medyatik. C'est un show de média. Donk, m pa gen pwoblèm. Men ou wè, si w vle poze pwoblèm fondamantal, jan mwen, mwen konsevwa yon seri de bagay an rapò avèk eksperyans e konesans mwen de pwoblèm politik ayisyèn nan, mwen menm, mwen ka, m pare pou m fè l avè w. Men m p ap aksepte. Men ann konkli, ann konkli sou sa e pwofesè a di ou pa dakò. Ça n'a pas été le cas. Premyèman, m di l m pa nan. Mwen, se eksplikasyon m bezwen, m pa akize w non. Non, men, sa vle, men m di w gade. J'ai entendu parler à la radio, sou Radio Caraïbes. Ou konn sa k rive, ou di m ke, ou di m ke tu m'as entendu parler à la radio et tu as parlé d'ambassadeur. Non, ou menm ki anbasadè. Ou se anbasadè konpa. Donk, sa vle di ke lè w di m anbasadè, se kòm m ta di w ke m ka fè pitit mwen anbasadè tou. Èske, talè. Ça n'a pas été le cas. Ann rezoud pwoblèm nan, ann rezoud pwoblèm nan. Paske sa se yon fo pwoblèm li ye, se yon bagay endividyèl, mwen menm lè kesyon endividyèl. Ça n'a pas été le cas. Ça n'a pas été le cas. Trè enteresan sa. Non. Non, non, l'acteur et le système. Wi, m dakò, m dakò deja. Ou wè aktè yo, yo banalize yon seri de, poukisa se pitit ou, poukisa se madanm ou ki nan delegasyon, m pa bezwen eksplikasyon mwen menm. Li fonksyon de chwa ou fè de gouvènans lan, de chwa ou fè sou kesyon sa. Depite a k ap di sa l ap di a la, èske ou konnen ke se senatè ki nome delege? Lè w di m poukisa se madanm mwen, se paske l gen relasyon la prezidan k nome l la. Madanm ou te delege avan ou te vin senatè oubyen apre? Definitivman. Li toujou delege? Li toujou delege. Sa vle di ke sa gen rapò avèk prezidan, e si gen prezidan ki fè yon arete ki di ke l retire l, sa m ka fè? Dayè ou wè pozisyon m, ou wè pozisyon m, ou wè ke pozisyon m pa sanble yon nèg ke yo ta ka rekonpanse a yon djòb delege. Gade byen, se souzestime valè m. Si w ta ka di m se kòm senatè de la Repiblik Jacques Sauveur Jean, epi w ta va di m w ap rekonpanse m a yon djòb delege. Men delege a se reprezantan dirèk prezidan li ye. Prezidan la, rapò avèk relasyon l avèk prezidan. Ok. Men sa pa gen anyen a wè Non, pa mwen menm. Mèsi. Mwen menm, silvouplè, Liliane, fè m plezi sa. Mezanmi, ban m yon ti tan pou m ka elabore. Ok, dakò, m ba ou l. Paske m wè ou pa. Byen ke gen lòt moun k ap soufri la. Non, non, moun yo, ou pa vle m ale menm. M pa konn poukisa. Ou se ti mosyon ou pran ki fè w pale. Men se yon fason pou w yon minorite sikolojik, wi, lè w ap di sa. Jakito, ban m di w sa k pase. Pouvwa yo, yo gen rapò ke yo antreteni ak moun yo. Moun yo, rapò yo, yo depann de ki relasyon yo tise ak tenan reyèl pouvwa yo. Mwen menm, wè deba sa, nenpòt ki moun sa ap choke, men m kontan menm yo choke nou. Nou pa ka asote Leta a pou n ap bay privilèj sèlman a fanmi nou, a zanmi nou, a madanm nou. Peyi pa konstwi konsa. M pa bezwen konnen ki relasyon entèl te genyen, entèl genyen ak entèl. Il se trouve que. Ou panse l te dwe entèdi madanm nan pran plas? M pa di li te dwe entèdi. Mwen menm m ta mande depite a pito, lè l te depite. M vle di ke. M ta renmen l vin a bilan lè l te depite. Konbyen moun ke l te nome, ki kote sou enfliyans li e poukisa? M vle di ke. Èske nan yo te gen fanmi l? Èske pa t gen fanmi l? M vle di ke. Sòm tout, se madanm senatè a, se pitit senatè a. Lòt rapò nou vle fè yo a, se pa sa. E bagay sa yo, yo trè serye. Se sa ki kondwi Michel Martelly pran pitit li, pran madanm li, depanse lajan Leta. Gon irespè, se sa k kondwi Michel Martelly pran poulen li Jovenel Moïse, fè li egzekite pwojè, yo fè fi de tout antrepriz seryez ki. M ta renmen w vin prezidan pou m wè sa w ap fè. M t ap kontan. M pa konn kòman m ta prezidan. E Bondye k fè yo p ap kite bagay mwen gwosè malè sa rive paske m ap di w sa k rive. Mèsi bokou. Paske sa li menm lan ap gen imanite nan peyi a. Ap gen yon lòt apwòch sou gouvènans peyi a. Se pa mwen menm sèlman non. Sa pati de eksperyans ou fò sa. Mwen konn depite a trè byen. Mwen konn depite a trè byen. Moun k ap pale la a se yon nèg ke m konnen. Dayè, m ta sanlè di w ke m gen yon diplòm an etid de depite Hugues Célestin. Se pou m eksplike w kijan m konnen l byen. Sa l ap di yo, m pa pral di lekontrè paske m pa la pou. Men ou di si, ou di ou pa ta renmen malè sa a rive pou ta vin prezidan, paske prezidan p ap ka chape anba sa. Mwen te wè, Ou konn ki chans m genyen? Mwen te wè depite Hugues Célestin okote de premye minis nome Fritz Jean. Nou se zanmi. E nou pale. Fritz Jean se yon nèg ke m gen anpil respè pou li. Se yon nèg, depite a tou, m gen anpil respè pou li. Men ou wè politik ayisyèn nan, antre sa depite a ap di a e sa l pral ka fè oubyen sa l pral fè a, depite a ap sezi wè pou kont pa l, li menm li fè lekontrè. Monchè, mwen menm m te de, non, non, se pa vre. M te depite, m rete anti-neyoliberal e m pral fè nou yon konfidans. Malerezman, mesye sa mouri. Mesye sa rele René Préval. E Joseph J. Jasmin, Maxime Roumer, ki te nan reyinyon sa, pou m site de non sa yo, ka temwaye. Kòm manm eskanp, lè yo pral, lè yo fè rankont lan pou yo bay, pou gen alyans ki fèt ant eskanp e PLB, mwen te di devan Préval, mesye sa nou chwazi pou nou bay pote chapo sa kòm fòmasyon anti-neyoliberal, se pa mesye sa ki te vann tout antrepriz peyi a. M fè tout manda m kòm depite, René Préval, m fè tout manda m kòm depite, j'ai jamais voté dans le budget le service de la dette. Paske mwen konnen ki pwa service de la dette la genyen sou ekonomi peyi a e kilès ki te depanse kòb la. W ap rete koyeran. M koyeran mwen menm. A konviksyon. Mwen menm, mwen. E lè w te depite tou ou pa t fè nome ni fanmi w ni zanmi w? Non, pa te, non, lè m te depite, yo pa t ap nome moun pou Hugues Célestin. Se chèche pou m ta al chèche. Ou mèt chèche. Senatè chèche. M ap pral vin avè l pou ou, paske nou gen lòt emisyon kanmenm pou nou ka vin avèk li. M pa bezwen la, ou mèt di. Mwen menm m di klèman, nenpòt moun ki konnen m fè yon move bagay, di. M ap di yon bagay ki klè. Men mwen plis rete sou bagay pitit la, ki santi konsa, ou pa di anyen sou Jovenel Moïse la. Kite m di w poukisa. Ou wè pitit mwen, Ou wè si jodi a m sa m ye, oubyen kèlkeswa sa m pral ye, oubyen, ou wè depi m, ou wè, ou konn sa k on pitit, madanm Pierre Paul? M wè nèg y ap ranse avèk pis sa. Ou pitit ou se moun ki sòti anndan vant manman l Pa gen pwoblèm ak sa, senatè. A yon jou, epi m ki fè 2 premye mwa yo, 3, ke w ap eseye, ou konn wè jan w ap jere yon timoun. Kiyès w ap di sa la? Non, m ap esplike nou, paske m gen enpresyon gen moun ki pa konprann sa. Non, di ki sòti nan vant ou. Bon, tande, kounye a la, ou wè lè yon nèg pran pitit mwen pou w ap pale de li, epi m wè w vle banalize egzistans youn nan pi gwo èv ke m gen, premye pitit mwen. Martelly gen rezon ba otomatikman, otomatikman, tande. Ba madanm li fè pwojè. M pap konfonn bagay. San ke yo pa gen ni dwa ni kalite. Tande, m tèlman min sa w wè m ap di a la. Prezidan aktyèl lan te menm konprann ke m te gen yon pwoblèm konsa avè l, paske l annik fin di je jure epi l revoke timoun nan, epi li pa reyalize. Se Jovenel Moïse ki revoke l? Wi, gade, misye di je jure epi desann li desann menn, li revoke pitit mwen an. M tèlman kontan, misye rann mwen pi gwo sèvis nan vi m. Paske m pa konn kijan m ta pral di pitit mwen an kite bagay sa a, paske ofon. Kisa l ap fè kounye a? Pitit mwen, se yon timoun k ap etidye, ki kontinye ap etidye diplomasi l. Men se li menm ki t al chèche djòb la pou kont li? Wi. Ou pa menm. Non, m pa gen rapò avè l. Se de, ou wè Michel Martelly? Michel Martelly se zanmi mwen. Mwen p ap janm renye l paske nou gon pakou ansanm e nou genyen sa k rele nou se yon alye, nou se de alye natirèl ke m respekte, ke lanati mete nou ansanm. W asime tout sa sa? M asime, non, se la m ta pral rive avèk ou menm. Men pa gen anyen ke l fè kòm aksyon ke mwen menm m oblije asime pou li. Piske Bondye ba l kreyon l pou l trase chimen l, li trase l jan pa l. M rele Jacques Sauveur Jean, m sot nan Nòdès Ferye, li rele Michel Martelly, l soti jis Côte-de-Fer. Nou rankontre Pòtoprens, m travèse Senmak pou kont mwen, l travèse Kafou Deriso pou kont li. Donk, yon moun pa kab vin eksplike m ke m ta ka vini pou m ap andose sa. Men sepandan, li gen de bòn relasyon avèk moun lakay mwen. E m ap di w sa k rive, se li ki te nome madanm mwen delege depatemantal, paske se te mwen ki te kowòdonatè PHTK nan Nòdès. Donk, il a vu le travail qu'avait, Bon, kon pwoblèm ki di, on dirige avec ses amis. Avec ses amis ou avec des gens qu'on connaît. Bon, mentnan, lè mwen retounen sou konjonkti a, paske lè mwen menm on nèg, lè on nèg pale, lè on nèg pale de pitit mwen, lè on nèg pale de pitit mwen, avèk de tèm twoke, kankou m ta di w, w ap confuse menm mwen menm. Piske kan ou di m se, ou di m anbasadè, m di ke m anbasadè di konpa, epi ou pale de pitit mwen, se kankou li te nome anbasadè. Ò, li pa t nome anbasadè, li pa t nome konsil, li pa t nome vis konsil, se pa sa ke l te ye. Se yon ti jèn ki fè demach pou yon djòb, k al yon kote, li kalifye, li, e pa yon ti bagay piti non, pitit mwen an ye. Lè moun pral wè l talè konsa, ou pral wè ki eksplozyon l pral fè. Si l vle anbasadè, l ap anbasadè lè l vle, paske l ap etidye diplomasi. Tout paran toujou fyè de pitit yo. Mwen menm m pa konprann kouman yon nèg fè ta ka di m se sou pis sa a, se sou pis sa a ke w ap vini, epi lè l fini mwen menm. Men se yon papa pitit li ye tou menm jan avè w, li fyè de pitit li. M pa kwè. Non, tande, M pa kwè. Jakito, Jakito, bon, ou pa reponn sou afè de, se ou menm ki mete Jovenel a letriye, le fèt ke w al goumen pou w kapab al parèt pou PHTK kòm senatè, alòske misye te kandida pou se. Senatè pou PHTK. Ou wè si w pa fè aksidan, ou p ap konn gou reparasyon. Il a fallu cet accident pou ke pèmèt peyi a jwenn yon reparasyon to ou ta. Mwen menm, mwen min sa m di w la e m p ap retire l. Paske le discours de Jovenel, mwen menm ki te mennen m, le Jovenel que j'avais à vendre, le Jovenel qui était dans ma tête à vendre, depi 6, 7, 8 m monte nan radyo m di l sa. Mwen di l, e mwen avè l nou rankontre. Nou rankontre, nou fè lòt jou la, mwen avè l nou fè de midi a 4 è di maten ansanm, n ap pale, n ap bagay. De midi a 4 è di maten? Gade. Ou pa bezwen mande. Nan ki sikonstans? N ap pale, on parle de tout et de rien. Nan palè a? Pa nan palè. Nou nan machin ansanm, lakay li ansanm, monte desann, etsetera. Le problème n'est pas là. Men sa pa chanje pozisyon m. Paske pozisyon m nan, li klè, si se pa Ayiti l prale, m pa prale. Misye te zanmi w depi lontan? Wi, depi byen avan prezidans li. Men mwen menm. Men misye te sòti pou l te double w pou pòs senatè a? Wi, a un certain moment. Wi, paske. Kounye a ou menm w al plede pou kòz ou? M pa menm al plede pou kòz mwen. Mwen te avanse sa kòm tèz, mwen te di nèg yo, gade byen pou nou wè. N ap pale de Steve Karoly. Pèp ayisyen an trè lwen pou l al vote Steve Karoly kòm prezidan. M dakò avèk nou ke Steve Karoly gen anpil kalite, Steve Karoly se yon nèg ki se yon hard working man, etsetera, etsetera. Men, ou wè moun ke pèp ayisyen an pral vote a, premyèman, fòk li sanble l, dezyèmman, fò l ak fè menm bagay avè l, sanble l nan la forme et dans le fond, nan aksyon ke l ap poze. And mwen te wè misye kòm yon meyè pwofil de moun ki kapab mete moun nan liy al vote pou li. Donk, ou jwe yon wòl nan mete misye sou pouvwa. Non, ou se yon faiseur de roi. Tande, m pa sa abòde yon desizyon k ap fèt. M gen yon opinyon. Men opinyon pa m nan pa t oblije se li y adopte. Si y adopte l, pwobableman se paske se te meyè lan. Men pou lenstan, sa m vle nou konprann, ke se Jovenel. Men Wilson Laleau, kiyès ki vrèman vann prezidan Jovenel? Paske Wilson Laleau. Écoutez, donc, tu vois, il y a eu plein d'autres personnes, d'autres gens qui ont fait, probablement, Men faiseur de roi ap pale, èske ou wè yo te dan. Ah, évidemment. Quand je Se kiyès faiseurs de roi? Sa faiseurs de roi, ce sont des éléments, se konstitisyon peyi a, ki kèlkeswa sa ki pou fèt la, se yo pou yo konsilte yo. Men kiyès yo ye? Ah, nèg ki met premye minis avan yè, nèg ki met premye minis ane dènyè, nèg ki met prezidan ane pase, nèg sa yo, se yo ki mete depi 20 ans. Les éléments de la classe possédante. Les éléments de la classe possédante. Men tout moun ki nan klas posedant la p ap fè politik aktiv, yo pa osi enfliyan. Gade, wè, gen yon seri de ti foto k ap sikile sèjousi. 8 ou 9 moun, se yo ki atik konstitisyon yo. Si gen yon bagay pou y amande, se nan konstitisyon sa pou y ale. E foto sa ap sikile sou rezo sosyo yo? Oh, m a voye youn pou ou. 8 ou 9 moun. Ou ka ban m de twa non ladan yo? Oh, m p ap fè sa. Madanm mwen di m se nan bagay sa m manke mouri a, sispann lonmen non moun. E bon senatè a k ap pale la. Non, m pa. Bon senatè a pa ka pale an daki. Non, m pa vle ap lonmen non moun ankò. Li a non senatè a pa ka pale an daki. Sispann lonmen non moun nan radyo. Di sa w fè, w ap di. Non. Men sispann lonmen non moun. Piga w fè menm bagay avèk nèg la non. Lè l mouri, lè l rive nan syèl, misye di e sèl li menm ki pa swiv tout sa madanm li di. Epi yo wè misye ap pran wout, lè yo ensiste, ensiste, misye di, mesye pa anmède m tande, e madanm mwen ki mande m pran wout sa. Non, pèp la pa t vote senatè a. Men ou gon diskou depi kèk tan ki montre ke gen de moun, e sitou moun sa yo pa t la depi endepandans lan, ki vin pran twòp plas. Ou petèt ap fè alizyon a Reginald Boulos. Wi, ou fè plizyè atak sou li. M ap di w sa k rive. M pa fè plizyè atak sou Reginald Boulos. Ou di ke l pa t la lè endepandans lan. Non, mwen menm, m ap di w sa k rive. M sot nan eleksyon, gen anpil bagay, si nou pa gen tan pou n pale yo, m pa vle ap plede pale de moun konsa. M al nan eleksyon, m te anfas Rodolphe Boulos nan Nòdès. Donk se yon pwoblèm rejyonal. Non sèlman, gade, nèg sa yo, se te yo ki te, le pays appartient oubyen appartenait ou appartient toujours à Réginald. Mais cependant, il a vendu le coin Nord-Est à son frère qui est Rodolphe, qui était candidat à son tour anfas mwen menm, et bien entendu prèske akote m, men ou ka wè se anfas mwen. Paske lè pou m te chwazi antre 9 depite ki ta sipoze de sou-lyetnan ki pral travay ansanm avèk mwen sou yon ka de eleksyon de 13 komin, 36 seksyon kominal, yo pa t ban m dwa chwazi menm yonn. Menm nan komin kote m ye a, m pa t gen dwa chwazi majistra paske se Rodolphe ki pou te chwazi tout. Donk se de moun ke m konnen nan atitid yo, kòmsi m ta di w tout pou yo. Donk mwen menm a se moman la, lè m viv eksperyans lan, lè m gade m wè Reginald, se kòm m ta di w, aprè 6, 7, 8, pase m yon kout fil, piske m te pran entèvyou m t ap fè a Valéry, epi Valéry mande m kisa, m di Valéry, le problème, se ke fòk Reginald vin eksplike poukisa se konsa peyi a ap fonksyone. Paske mwen konnen ke se li. Men antanke kisa? Antanke yonn nan faiseur de roi yo. And maintenant, Se yon homme d'affaires ke l ye. Men, homme d'affaires, se pa un homme d'affaires, sa, tout simplement. Mwen te di l deja nan lòt emisyon, yo te gen dwa make, ap yon atis al make devan Palè Nasyonal, Universal Motors seksyon 1, nan palman yo make seksyon 2, nan ona yo make seksyon 3, nan, paske se de, paske le cerveau, se pa, se n'est autre que le cerveau de Réginald qui dirige le pays. Gade byen pou wè, lè Réginald. Donk ou vle di ke prezidan Jovenel Moïse se yon prezidan de doublure, moun k ap dirije peyi a, yo rele l Réginald Boulos. Tande, si Réginald di yon bagay lendi, ou wè si l pa fèt madi. Tèlman se vre, yo ka trete Jovenel de mantè, paske l di yon lòt li menm, li fè 2 zan l pa ka fè l. Se yon bagay ki senp, lè ou gen yon pwoblèm ke w idantifye, a moun pou w rezoud li a, se avèk misye. Donk se li menm sèl antanke òm dafè ki gen pwisans sa, ki gen enfliyans sa? Lidè nimewo 1 denfliyans nan peyi Dayiti. Sa vle di ke si w gen yon pwoblèm ou vle rezoud, e se sa k fè mwen m pa janm di ke Reginald pa egziste. Mwen di l fè yon ti avanse pou bay lòt moun chita, paske li pa ka lonje kò l sou yon ban men longè, 2 pye l lonje, epi pèsonn pa ka chita, pandan ke ban an se pou tout elèv nan klas la li ye. Donk ou pa gen plas. Tousuit, si pye l sou li, se oubyen m chita sou pye l, oubyen m kraze ban an pou m chita. Donk, a se moman la, si n ap pale de peyi nou bezwen rezoud pwoblèm nan, il fo ke nou ka poze pwoblèm yo. Si nou wè pwoblèm yo, nou pa vle pale yo, lè l fin ankò, nou vle rezoud yo, se ke nou sou blòf. Men pandan se tan, mesye Konpa, gen anpil plenyen k ap fèt nan sektè ekonomik lan, m tande de diskou konsa, ki ale nan direksyon senatè yo ki fè dap piyank sou tout espas Leta, pran tout espas rantab yo pou Leta ki nan men yo.